Ebyen pa gen pwoblèm, nou deche. Men ban m fòm. Kiyès ki fè w travay sa? Non monchè. Wi. Anfòm wi papi, e ou menm? Ou la sou kontwòl? Mwen kontwòl menm non. Antouka e pa Cassandra. E pa Cassandra? Ah, Tamara! Tamara, sa k ap fèt? Ah, ou konn Tamara tou? Antouka se Rebecca. Bagay sal m wap fè deyò yo la se pa sa yo te ba ou akademi pou te fè. Deche ban m di w. Fèmen bouch ou lè map pale. Mesye Amos, antre nou, si ou pè envesti nan Luckson, akwabon mennen l ban mwen la? Paske nou tèlman lèd, ou lèd anpil vre menn. M ta renmen mwen, mwen nan swen, ou nan swen, nou aprè mwen ansanm avèw kiyès kap pi bo gason. Ou konn wè lè, baz, mwen renmen bote kache m genyen wi. Li kache vre. Wè zòn kote m ye a, ou konn tande Tamiz Money, enben se 2 metòd. Gade, Tamiz Money, Tamiz Chòdi, Tamiz Lady. Man! Anba nèg yo, gade yon kaka mesye, kot nèg yo? Kote w mennen m nan safe menm? Konnen tout bagay bon pou pale. Ouga nèg sa yo nan kawach pou mennen wi. Pase lapolis la li menm fòk li gon lòt vizaj menm lè w tande tout moun ap fè ap fè sa yap fè yo la ou tande yo la tout bagay la gen moun ki dwe entène mesye sa yo kiyès yo ye e kisa yo fè. M vini m ap prezante nou Luckson Jean Louis. E pa non sa w te bay? Misye se yon tip m kwaze nan lari a, li etone m. Epi m wè si m envesti nan misye, m p ap regrèt de li. Nan sal papa.